Jezi. Senyè papa souple ede nou Jezi. Ou menm ki gen pouvwa, ou menm ki gen otorite, ou menm ki gen kapasite. Gwoup priyè minwi, nou salye w, gwoup Christ viendra, zanmi nou yo, frè nou yo, nou salye prezans Bondye nan lavi nou. Nou salye gras Bondye nan lavi nou. Se priyè minwi ki antre lakay ou. Wi. Jezikri di nan pawòl li, men nan pòt la l ap frape. Nenpòt moun ki tande vwa l, ki louvri pou li, l ap antre lakay ou, l ap manje ansanm avèk ou. Jezikri ap frape pòt kay ou. Ou menm k ap soufri, ou menm ki gon doulè, ou menm ki gon pwoblèm ke w ap andire, ou pa konn kisa pou fè. Wi, gen yon moun k ap frape pòt kay ou, sèlman ouvè kè w pou l kapab antre. Si w pa ba li pozisyon, l p ap antre, men depi w ba li pozisyon, l ap antre lakay ou e l ap fè kè w kontan. Touswit, n ap mande sòlda nou yo, gwoup priyè minwi, pou nou kapab antre nan vèsè ke nou genyen. Anvan ke nou priye, nou pral li nan Sòm 46, vèsè 1 e 2. Kisa l di? Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa nou te mèt wè tè a ap tranble. Nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè a ap frape sou rivaj la. Nou pa bezwen pè. Nou rive la pou ou. Gloria a Dios. Mèsi Senyè. Glwa a Jezi. Nou pral priye. Pran dispozisyon kote w ye a. Nou pral prezante Bondye dosye w yo, pèsekisyon w lan, sa w pa kapab avèk li a. Nou pral remèt Bondye l paske nou pa gen yon lòt kote ankò nou ka remèt li. Se pa nan Bondye w kwè? Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè, w ap wè laglwa Bondye. Letènèl, Dye Toupisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nan minit sa a, nou ap pwoche devan twòn ou. Senyè, nou di w mèsi. Nou p ap sispann di w mèsi. Nou p ap sispann beni non w, nou p ap sispann egzalte non w. Senyè, nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou sa nou fè ki mal. Pa antre nan jijman ansanm avèk nou, paske nou rekonèt nou peche, nou pa diy. Men n ap mande w fè nou gras. Senyè, nou prezante chak moun ki fè pati gwoup priyè minwi, chak moun ki fè pati gwoup Christ viendra, chak zanmi nou yo k ap tande nou. Senyè, ou konnen ki kote yo ye, ki kote ki ap tande nou, ki sitirasyon yo, ki doulè yo, ki soufrans yo, ki maladi yo, ki pèsekisyon yo. Nou menm nou pa konnen, men ou menm ou deja konnen yo, Senyè. N ap mande w tanpri ou va fè entèvansyon nan lavi yo. Sa ki merite geri, ou va geri l. Sa ki gen pwoblèm, Senyè, ou va rezoud pwoblèm nan pou yo. Paske se nan ou menm yo kwè. Se ou menm yo genyen. Se ou menm ki ka soulaje yo. Se ou k ka pwoteje yo. Se ou k ka delivre yo anba ènmi mechan e ki kanpe anfas yo k ap ba yo defi. Anpil fwa mechan an di, yo pa gen dwa janm delivre. Mechan an di, yo pa gen dwa janm pase. Anpil fwa mechan an kanpe kòm yon Golyat nan lavi yo. Men Senyè, nou konnen ou menm ki gen pouvwa. Lè Golyat ap ba nou defi, wi, gen espri Golyat toujou. Menm jan David te pote viktwa sou Golyat, Se konsa tou, Bondye, tout espri Golyat k ap atake pitit ou yo, sèvitè ou yo, sèvant ou yo. Senyè, n ap mande w ba yo epe. Ba yo epe, ba yo zam, ba yo wòch. Menm wòch la David te pran. Li te tire sou Golyat. E Golyat te pran nan fon. Li te pèse fon Golyat. E Golyat te tonbe. Se konsa tou. Alelouya. Nou rale le san de Jezi kòm yon wòch. Nou tire l dèyè mechan yo ki kanpe anfas nou e k ap ba nou defi, ki anpeche nou pase. E tout farawon ki dèyè nou. Alelouya. Se pou lanmè a fann, se pou yo nwaye nan lanmè. Se konsa, Seyè, pou pitit ou yo, sèvitè ou yo, sèvant ou yo kapab pase, pou yo travèse pwoblèm sa, sitirasyon sa, dosye sa, pou yo travèse l. Senyè, nou pa site non yo, Seyè. Nou remèt gwoup priyè minwi, chak moun ki nan gwoup la, Seyè. Seyè, gen sa, Bondye, s on doulè, gen sa s on maladi, gen sa s on gòj fè mal, gen sa s on pèt de san, gen sa s on senti fè mal, gen sa s on kè fè mal, gen sa s on tansyon. Senyè, n ap mande w pote medikaman pou yo, Seyè, paske w gen medikaman pou tout sòt de maladi, kèlkeswa maladi, maladi natirèl, maladi sinatirèl, kèlkeswa jan ke l te vini, ou gen medikaman pou yo, Seyè. E se konsa nou remèt sèvitè pitit ou yo nan men w, Seyè. Gen sa, Bondye, se fwaye yo dyab la kraze. Espri Jezabèl. Espri Jezabèl antre nan fwaye yo, l kraze fwaye a. Men kounye a menm, Bondye, ou menm ki konn restore, ou va restore fwaye yo. Sa yo madanm kite kay la, mari kite kay la. Seyè, madanm nan gen yon doulè nan kè l, Bondye, paske mari a kite kay la, l al jwenn yon lòt fi, yon lòt Jezabèl. Seyè, men nou konnen ou menm ki se Bondye. Ou menm ki di nan pawòl ou sa ke ou ini ansanm, pèsòn pa kapab separe yo. Men Seyè, men dyab la li menm, ki sa ke l fè? Li divize yo. Li divize yo. Men Senyè, n ap mande w rekonstri ankò, paske w konn rekonstri. Sa ki kraze, ou kapab repare yo, paske w se yon garaj. Seyè, fè sa pou yo non Bondye. Nou remèt sèvitè sèvant ou yo k ap kriye, ki bezwen delivrans. Bondye, gen sa Seyè ki pa ka espire nan minit sa, Bondye. N ap mande w tanpri, Papa, nou konnen Sentespri w, Seyè, la pou l antre de kay an kay e pou l pote solisyon, pou l pote gerizon, pou l pote pwoteksyon nan lavi sèvitè sèvant ou yo. Men nou konnen w ap fè sa pou nou. W ap fè l dèske nou bon. Nou pa bon, nou pa diy, Seyè. Men w ap fè l pa mwayen Pitit ou Jezikri, ki te san l te koule pou l te kapab delivre nou. Pa bliye sa yo k nan prizon. Pa bliye sa yo, Seyè, ki lopital. Seyè, gen sa kè yo brize. Gen sa k pa konn kisa pou yo fè ankò. Doktè pa konn kisa pou l fè ankò. Men Seyè, nou konnen prezans ou nan lopital la sifi pou yo kapab jwenn solisyon, gerizon ak pwoblèm sa k ap travèse yo a. Seyè, nou di w mèsi. Nou remèt tout bagay nan men w. Nou priye w konsa, o non de Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Gwoup priyè minwi, nou retounen salye w ankò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se priyè minwi e se toujou sèvant sè Elise Etienne e ki toujou la nan minwi k ap entèsede pou ou. Alelouya. E n ap mande w, ou menm ki ta renmen jwenn priyè yo, e w ap abòne avèk chanèl la, se priyè minwi antre lakay ou. E depi w abòne, chak priyè w ap kapab jwenn yo. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou, rete avèk lapè Bondye avèk nou.